Kòz an nou se yon zouti endispansab ki pral pèmèt ide pozitif vini sou tout pwoblematik fanm, jenn ak timoun. Se pral rapwochman tout moun nan sektè pa yo pou konbat lamizè ak linyorans ann Ayiti e nan lemonn antye. Fanm Dayiti kanpe, tankou tout fanm vanyan, pou nou reklame dwa n, ann di viv libète, ann di viv libète, di viv libète. Kòz an nou, kòz an nou. Alò, zanmi, Eugenia Romain, mèt an syans politik, bakaloreya ès syans, enfimyè bachelyè, politisyèn, vice-présidente du parti Action Démocratique du Québec, alors où vous aviez été. Oui. Présidente du Conseil ethnique des droits humains, ou la toujou. Oui. Conférencière pour la Chambre de commerce de Montréal, de temps à autre, ou la toujou. Oui. Voilà. Et la politique est-elle une Men alò, gon bagay ki pa spesifye sou do a, li spesifye à l'intérieur ke prezantman mwen doktè an syans politik. Ah, doktè an syans politik. Lè m te pibliye liv la, m te doktorant. Ok, voilà. Très bien. Très bien. Kòz an nou, kòz an nou. Ou nan Kòz an nou, byen si, ou konn kote ou ye deja. E lè nou di doktè, se pa doktè k ap bay piki, se pa doktè medsin, men se PhD. Voilà. PhD. Se sa. Bon. Madam Romain, alò, mennen koulèv la lekòl se youn, fè l chita se de. Se konsa m wè liv la kòmanse. Entrer dans l'arène politique est une chose, s'y retrouver en est une autre. Exact. Pale nou. Pale nou de politik. Ekoute, mwen menm, mwen gen eksperyans teren, dans un premier temps. E an 93, yo te vin chèche mwen pou m te kandidat à la députation au Canada. Alò, mwen te sòti dezyèm sou 13 kandida, epi m te gen yon bèl eksperyans. 2 sou 13? Wi, c'est merveilleux, hein? Epi se te Lucien Bouchard ki te chèf pati a. Epi nou te gen yon bèl fòmasyon pandan 1 an, n ap monte desann, fòmasyon adwat, fòmasyon agoch, epi vin tonbe nan eleksyon an. Epi bon, par la suite, mwen di bon, aprè eleksyon, m di bon, fòk mwen chèche yon fòmasyon an syans politik. Byen ke pa gen okenn rapò, hein, pa gen okenn rapò ant la politique et la science politique. Paske nenpòt moun gen dwa fè politik, men nenpòt moun, fòk ou ale nan inivèsite pou etidye syans politik. E sa m twouve mèveye, se. Non, men yon moun tankou m ki pa nan, ann di mwen menm, yon moun tankou m ki pa nan politik oubyen ki pa konn syans politik, kòman m pral fè pou m distenge yon moun ki nan politik, k ap fè politik, avèk yon moun ki etidye syans politik? Enben wi, men lè w etidye syans politik la, ou gen yon fòmasyon an epistemoloji, an analiz politik, an metodoloji, an relasyon entènasyonal, an administrasyon piblik, se enpòtan. Donk, an administrasyon piblik, an ide politik, an entwodiksyon a la syans politik, etsetera. Donk, Sa vle di lè w Syans Po a, yo fòme w pou al, men pou al fè politik kanmenm. Non, pa pou al fè politik. Pou al viv politik? Non, pa pou al viv politik. Ou gen dwa ansenye an syans politik. Ou konprann? Pa egzanp, prezantman la, kòm mwen te di w talè a, e m ap enstore la discipline de sciences politiques à l'université Jean Price Mars, ke isi, epi aprè nou pral mete l nan tout filyal la, paske m vis prezidant inivèsite Jean Price Mars, epi se mwen ki dwayèn faculté de la science politique. Donk nou menm nou p ap melanje syans politik avèk yon lòt disiplin. N ap bay sèlman syans disiplin. Pwen. E paske lè moun nan fini pou l di bon li vrèman politològ. Ok. E paske, non, men m ap tann ou. Pa gen laj pou enskri. Non, pa gen laj pou enskri. Paske aktyèlman ke m ap bay kou nan filyal Ench lan, men se pou des maîtres, e tout moun yo se avoka yo ye, ce sont des juristes, les juges, les bâtonniers, doyens, et commissaires, et cetera. Men se maîtrise en droit des affaires. Sa se autre chose. Donk pou syans politik lan, kòm mwen di w, yon moun ki vle, e ou gen dwa, kòm mwen di w ke yon moun gen dwa fè politik, e ou pa oblije politològ pou fè politik. Men apre sa m remake a Montréal e pi menm le Canada, paske mwen defwa w ap koute Radio Canada, kèlkeswa sa k pase a, yo toujou rele yon pwofesè de syans politik. Ou wè, lotrejou m ap koute RFI, C'était le jour international de l'eau. Epi yo rele yon pwofesè de syans politik pou vin fè pati de panèl la. Se te twa moun, yon ekspè an eau, epi yon ekspè an syans politik. Donk se kòm nou gen yon chan divèsifye, ok? Se kòmsi ou oblije. Se tankou moun ki fè kominikasyon. E sûrement, paske mwen m pa konnen. Ou konprann? Paske mwen se sante epi politik, ou wè. Et je vais te dire quelque chose, je l'ai toujours dit, je ne saurais dire que la politique est sale. Quand j'entends toujours parler, ah, politik la se yon bagay ki sal, politik la, non, je ne saurais dire ça, paske nou, n al vote, nou eli moun, nou eli moun, n al vote, e n al vote pou moun k ap al deside pou nou. N al vote pou nou, pou moun k ap al deside pou desten nou, pou sante nou, pou edikasyon nou. Alò, li pa ka sal. Li pa ka sal. E li pa dwe sal. Li pa dwe sal. Petèt ke yo fè l otreman, men se yon bèl bagay li ye. Mwen menm m toujou konpare politik, sa se mwen menm, m konpare politik avèk sante. Mwen di bon, mwen la, m ap dirije yon lopital Kanada, epi m toujou ap pran desizyon pou moun yo. M konn di lè fanmi yo vin wè mwen, m di konsa, poukisa nou pa fè tèl bagay, poukisa nou pa fè tèl bagay? Mwen menm, m ap deside avèk yo tou, oke? Men se menm jan lè w voye dè depite, dè senatè. Alò, il faut faire la distinction paske au Canada, les sénateurs sont nommés, les députés sont élus. Bon, les magistrats, les maires sont élus. Lè w voye moun yo ale, w al nan eleksyon. Ou deside pou moun sa, w al vote pou moun nan. Epi se moun sa ki eli, ou satisfè. Paske moun sa, li gen tout yon kò ministeryèl k ap pran desizyon avèk le gouvernement qui est au pouvoir. N'est-ce pas merveilleux? Kòz an nou, Kòz an nou, se yon zouti endispansab ki pral pèmèt ide pozitiv vini sou tout pwoblematik fanm, jenn ak timoun. Se pral rapwochman tout moun nan sektè pa yo pou konbat lamizè ak linyorans ann Ayiti e nan lemonn antye. Kòz an nou, kòz an nou, kòz an nou. Kòz an nou. Ayiti kanpe, tankou tout.